disparèt, papa. M ap ba w lari pou disparèt. Papa, m Kanpe! Kanpe prèske kou gason. Kanpe, papa. Gade m nan je. Wè yo devan sa? Wi, papa. M ap senpman mete l nan ou menm. Wi. Si Bondye gade lavi w pa mouri, lè w ap pwogrese w a chonje m la. Men si w pa chonje m la, dyab la ap fout manje w. Non, papa, m ap chonje w. Ou di m, ou konn sa w ap di la, w pa disparèt? M pa konnen non, papa, ou poko di m. W ap di e kriminèl w ap sèvi. Ok, papa, pa gen pwoblèm. Epi la depi w di e kriminèl w ap sèvi epi w ale. E kriminèl m ap sèvi. Kèt, mesye! Pwen an bon! Pwen an bon, bòkò a bon, mesye! Bon, pastè a gen pwoblèm. Jodi a fò m al legliz la, wi. Fò m al wè sa k ap pase legliz la. Pastè a gen pwoblèm. Se pwen an bon, tonnè boule m. Petèt m ap chache yon pwen. Jodi a Bondye voye m sou pwen an. Pastè a gen pwoblèm, m al wè legliz la. Oh, m santi kò a gen yon ti fatig ladan paske sa fè bon lontan la m ap frape. M al fè yon repoze chè a. Yo, ti papa. Bòkò a banm bagay la, m al dè ti nèg la menn, men. M pa janm wè zanmi m nan mesye. Sa k pase mesye? M pa janm wè misye non, fò m chache yon mwayen pou m wè misye, menm si an kè jou fò m wè misye kanmenm. Bon, m pa t pran lari a men, m pa pran anyen. M poko gen kontwòl lari a non menn, fò m met deyò. Wè, la m pran lari a. Nenpòt moun m jwenn avè la, sa m pa kache di w, m ap fouye. Kèt, m pa gen kontwòl ti boule menm nan peyi a non menn. Shit man. Bon, nou wè moun yo poko fin reyini, bon frè Maken m poko wè l, frè Antanyo nou poko wè yo, nou poko wè tout komite a, bon n ap chante yon kèk kantik pou nou priye, pou nou remèt a pastè a pou l di sa l ap di a. Bondye beni nou. Amèn. N ap chante yon kèk kantik nan 133 franse. Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours jusqu'à la fin. Fòk pran la wi. Kèt, fòk la di toujou mwen byen. Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours jusqu'à la fin. Kèt, legliz la fre, men sa m toujou renmen a legliz la, se li toujou la. Ou wè? Men mouri, mouri, anndan legliz la m pral disparèt nan semèn nan, paske m konnen pa gen levanjil anndan, anndan yo vre. Pa fè sa. Pastè a se nèg ki konn lajan pase ki mwen menm fò m touye yo. Mwen menm, Altanyo fò m touye yo. Altanyo, Altanyo. Ki nan frè m ye? Talè la wè mwen kòb mwen moun genyen. Talè la m pral jwe boul bòlèt mwen tankou ki. M ap mache sou machin, sou moto m vle. Krazèt mwen. Si li pa tounen vin peye mwen menm tonnè krazèm m ap manje. M ap manje! M pa gen pou wè men men sa m ban nou. M konnen nou renmen vye gwòg nou, nou pa gen pwoblèm. Fèmen zye nou pou n priye pandan ke lòt moun yo poko rive a. Bondye beni nou, fèmen zye nou. Gran Dye toupisan, bon Papa nou ki anwo nan syèl la, nan minit sa, Seyè Dye, pandan moman ke nou reyini la, ou di ansanm nou fò kote nou de twa reyini, Seyè, prezans ou la nan mitan nou. Nou envite w, Seyè Dye, ke prezans ou va la nan mitan nou, Seyè Dye, amèn. Pandan ke nou pral kòmanse pataje de pawòl, pastè nou pral pale avèk nou, Seyè, byen ke nou pa konn sa l ye, men ou menm. Shit, man. Men kisa pou m fè menn? E pa depi m wè misye menn m kouri. Epi tou, genlè misye gon pwoblèm ansanm avè m. Yo, pa vire men, pa bouche. De men anlè baz. Pa vire. Pa vire men. De men anlè. Kiyès ou ye baz? Mwen menm se Kouzin. Misye menm, misye ap fè kaka menn. Yo, vire figi w mwen menm. Oh! Yo, fin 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 sou la papa. Tonnè kraze m menn konnen yo pran m papa. Yo, se mwen menm. Se son lòt nèg la papa. Yo. Gentan fouye yo papa. M pa janm wè w menn, sa k genyen menn, sa k regle? Nèg la fè m Ayiti papa. Depi lè w te fin di m afè pitit la menn, m met zam mwen sou mwen menn. M ap met, m ap met deyò. Yo, ti papa, e nan bòkò pye kounye a, bay bon bòkò pye bon bon pou la menn, y ap maltrete ti nèg la papa. Koko, apa levanjil se dyab yo ye menn, li di konsa pou levanjil pa se dyab yo ye menn, bon nan mwen pè nèg la menn, on levanjil ki fè sa, yeah! Mwen ka menn papa. Levanjil la. Menm ou deja konnen, Seyè. Men n ap mande w, Seyè Dye, pa kite l di anyen k soti de li menm, men Seyè, tout sa ke l va fè va soti nan ou menm. O non de Jezi. Se konsa nou priye w. Nou pa priye w anka moun ki bon ni ki di, men nou priye w nan non Jezi Kris, Seyè Sovè a. Pastè, nou. E sa k tonbe menn, sa misye di w? Bondye, misye di m konsa patnè m, pou 3 jou m pa jwenn ti nèg la, men ke vle di sa k fè m jwenn ti nèg la, m poko jwenn ti nèg la e paske li gon kontou nan yon zòn nèg yo di m kote ti nèg la ye, men m poko al ladann men m sot mande yon enfòmasyon nan zòn anlè a la men yo di m nan zòn nan ti nèg la ye men yo, m ap di w yon bagay, mennen Altane lòt bò a men Altane yo gentan travay lòt bò a tou patnè m, si w vle m ka mennen w nan zòn nan. Legliz Bondye beni nou. Kouman nou ye? Kouman nou te pase jounen nou? Trè byen, gras a Dye. Ok. Sa di, nou konnen, sitou, fòk nou fè ti pale de konsènan de sa k gen pou legliz la, paske nou konnen nou gen yon pwogram demen, si Bondye vle. Nou konnen nou gen pou nou sòti, pou nou an misyon. Nou konnen nou travay nou se mache, preche. Chèf! Ki bagay sa yo menn? Kèk moun fou vin fè simagri sa yo la menn? Ooh! Map koze la, m pa vle pou moun fou vin tire wòch sou mwen la menn, bagay sa yo. Paske mwen tande menn, m mèt gen pwoblèm avèk moun tèt, ou wè m pa gen pwoblèm avèk moun fou. Mesye, humm! Bagay yo gen pase pri la de yo frè m. Antoulèka frè m. Ayy! Ta sanble map fè vit kòm. Humm. Se pa gen kontwòl timoun yo menm non menn. Sa m pral fè la menn genlè Jason trayi m ankò wi menn. Jason trayi m menm jan avèk ti manzè wi menn. Kounya sa m ta fè la menm m pap tchwe Jason non. M pap tchwe l. Pito m pa wè l menm. La bonne nouvelle de Jésus-Christ d'après Matthieu 24, sa di fòk nou mache fè travay la, mache preche bonne nouvelle de la Jésus-Christ paske nou konnen, paske Bib la fè nou konnen fòk nou preche pawòl la toupatou, paske ou konnen Jezi Kri gen pou l vini, fò pawòl la rive nan zòrèy tout moun. Nou gen pou nou ka soti demen kote n ap an Florid demen. Ay vre menn, yo banm diw patnèm, wè mwen menm, mwen m son nèg ki gen sou mwen, ou konprann, men m paka bay moun wè sam diw la menn. Rezon ki fèm gen sou mwen gran papam te gentan fèm patnèm, wè sam diw la menn. Yo, wè tout zòn sa, m gentan okipe sa deja. Si pou ti nèg la ye menn se nan zòn anlè isit pou l ye, wè sam diw la menn. Non, map jwenn misye, map jwenn misye nan jou kot mwen menm. Yo. Map sòti demen map an misyon, pandan map an misyon map an Florid. La, m genyen ministè a fòk nou konn de bòn mach nouvèl. Byen legliz la, nou menm avèk frè Ak. M genyen demen si Bondye vle map sòti, map kite ministè a sou kont frè Jak avèk frè Makin. Sou kont frè? Wi, sou kont frè Jak avèk frè Makin pou yo ka. Toulèka men, ya m gentan wè m nan konba pou kòm la, jis. Eh! Ah, mizè men. Frè Jak, legliz la nan men nou fòk nou bat. Pa sa avèm ou pale kounya monchè. Kòman legliz la ap nan men frè Jak la? E mwen menm kote m ye? Non, sè Viktè. Sè Viktè, legliz la ap rete nan men frè Jak avèk frè Frè Jak pa gen matirite pou sa pas. Wi, se yo menm ki gen kapasite. Priye Bondye, lè m pa la, w ap ka vini dèyè do yo wi. Men fò ta chache pou mwen menm pase ou vin dèyè do m, ou pase devan ou pran legliz la. Dèyè do m ou vini. Non, m pa gen legliz non, se Jezi ki te vin mouri pou legliz. Se Jezi ki ban m kapasite pou m ka dirije legliz. Ou menm priye Bondye pou Bondye ka ba w kapasite pa w. Nou pale m de ti nèg menn, ki ti nèg pigo pigo menn, ki pou trèt ou non papa. Non ti papa, ou pa konn ti patnè ki t ap preche nou levanjil nan sou palke a menn, ti patnè nwa ki rele Altanyo a. Wi. Misye pale menm kwè misye levanjil li ye menn. Oh Dye mennen misye nan bòkò a mennen misye dim konsa lap nan glenn ansanm avè nou patnèm lap okipe zòn nan avèk pou nou ansanm avè nou patnèm. Paske se paske tout pitit mwen yo m wè kapasite tout. Ou menm yon jou Bondye ka fè ou menm legliz la ka gen moun tou men fò chache aranje biyo w. Bon mwen mwen pa ok pa pastè pa vin mouri pou legliz. Pastè ki byen w fè deja? Mwen menm, tandiske tanzantan m jwenn yon pòv nan lari a, m leve yo, ou konprann, m lage bagay nan men yo. Ki byen w fè? Mwen menm, m fè pawòl la jan Jezi mande. Li di nou konsa pou nou mache bay pawòl la patou lemond, pou nou ka ede vèv yo, òfelen yo. Demen la, si Bondye vle, m gen pou m an Florid. M chache w men, m chache w nan tout kanton m pa wè w, m pa konn kote w te ye men. Antouka men, si misye antre, nou pap gen pwoblèm ak sa. Wè sa m di w la, si l fè tenten l tou, n ap plen bouda misye a bal. Yo, gade wè. E sa k fè m fè maten an met pwen sou mwen. Si m te gen pwen sou mwen la, lè w te rele m nan la men m t ap gentan ale. M gentan konnen se yon konplè tay wi papa ki pran m la jodi a pa t fè. Men pa gen pwoblèm. Men nou vire nou men nan nou kote sa n ale a men m ap mouton. M ta mouton jodi a kote bòkò a ye men m gen dwa ba enfòmasyon de misye kote l ye. Pral kriyèl jou men m ap mennen w lakay ou. Depi kilè w pa andan legliz la? Depi m an Florid. Fò w konnen daprè labib nou pa ka rete sèl andan legliz la pou nou ap fè pawòl la. E pa sa m mande w, e pa sa m mande w. Pou nou mache bay pawòl la. Depi kilè w vin legliz? Sèvitè apre Bondye se mwen li mete kòm pastè legliz la. Pou mwen, de sèvitè sa yo nonmen non an, de sèvitè chanèl, de ki sòti a sa poko prèt pou kòmanse. Èske se Bondye ki te pou konsa? Sèvant sa sa. Menm sèvant lan di sèvitè a di m non map tande w. Ok, on ti bagay map di. Èske ou santi ou ka dirije yon legliz? Si m pat ka dirije legliz la, m pa tap di pastè a legliz la pou l te ret nan men m. Ki dwa pastè a pou l mete de sèvitè yo ki poko bon tankou sèvitè, lòt sèvitè ti bagay la. On nèg ta pran yon fanm koup cheve, hein, ba, ba. Kesyon bagay. Ou wè pastè a. Ou wè pastè a sa l di a, se Sentespri Bondye k ap pale nan li menm pou l chwazi moun ki pou dirije nou anndan legliz la. Ou pa ka kanpe pou w vin retire koze a nan bouch pastè a. Antanke bon sèvitè, paske m. Yo, ti papa m pap gentan mete w jis anlè a patnè m. E m ap gentan ba w direksyon kote misye ye a menn. Ki vle di, m gen yon cho m pral fè la menn, m gen yon kote m pral rive won sè m anba la menn. Yo, ti papa, ou pa gen bagay sou mwen. Wè sa m di w la? Ou pa gen bagay sou ou. Fò w pridan wi menn. Non, p ap gen pwoblèm monchè. Nèg ap pridan nan lari a menn. Pa gen cho menn. Antouka n ap wè papa. Pa gen pwoblèm non. Pridan wi menn. Oh non monchè, pa gen pwoblèm non papa. Men. Se pa sou diskisyon ou sipoze vini frè m. Ou tande? Ou tande? Ou sipoze pran jenou. Menm ou menm, ou ka vin devni pastè, ou ka vin devni yon pastè menm jan avè m. Ou tande? Men ou sipoze tande l, se pou al kote Bondye. Li pa ka mete w pastè. Ou tande? Sèvitè papa. Pastè, pastè, pastè pa, sa m ap di w la e anndan m pou m di l. M pa ka ret avè anndan m. Pastè a, pastè a gen lanbisyon. Pastè a, pastè a, pastè a achte moto, l achte machin. Akò a kòb ofrann legliz la. Mwen menm mwen la m ap mache pye atè ga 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 men sa k nan pye m. Men sa k nan pye m. Men ban m di w, Mande depi kilè pastè a fon kòlèt mwen. Ou ka travay.